Konprann? N ap pran kouraj. Menm si wout la ta glise anba pye w, men n ap di w pran kouraj, paske Jezi Kris, li ap kanpe la ansanm avèk ou jiskaske w rive kote w va ou rann dènye soupi a, pou kò a rete sou latè, epi pou nanm nan anlve. Lè m di w sa, chèzami, Jezi se sèl reparatè dèzòm. Kèlkeswa defo w te gen nan lavi w, Jezi ka chanje w. Amèn! Li ka chanje w, li ka libere w. Nan Egzòd chapitre 13, Egzòd chapitre 13, vèsè 21 a 22, Labib kite yon bèl grenn pawòl pou nou jounen jodi a. Li di konsa, Lajounen, Senyè a t ap mache devan yo nan yon gwo nyaj ki te gen fòm yon poto pou montre yo chemen pou yo pran. Lannuit, li t ap mache devan yo nan yon dife ki te tankou yon flanm ki t ap klere yo, konsa yo te ka vwayaje lajounen kou lannuit. Vèsè 22, Lajounen, nyaj la te toujou ap mache devan pèp la, lannuit, se te dife a. Lapè Bondye avè nou. Ou wè sa lekti a di nou maten an? Lajounen kou lannuit, Senyè a bò kote w. Paske l di w, nan nwit, li te tankou yon nyaj. Li te tankou yon eklè ki t ap eklere w sou wout la. Men li t ap eklere se moun ki fè lapè avèk Jezi, se moun ki mete Jezi an premye pozisyon nan lavi yo, se moun ki pa dakò tripotay fè yo vire do bay chemen sali a, se moun ki pa dakò lang long lèse w bay vag. Lèse m di w sa, si w se kretyen w ap prepare syèl ou, ou dwe gen yon pridan pou pride bouch ou, menm lè ke w ta vin gen yon bagay ki ta vin sou bouch ou, si w santi l pa bon, gentan di Senyè korije bouch mwen pou m pa di sa k pral di a. Lapè Bondye avè w. Paske yon grenn pawòl ou di, la Bible di, m sonje gen yon kantik mwen te konn ap chante, li di lang a koz moun mouri, lang a ka lakòz yon peyi kraze, lapè Bondye avèk nou. Se sa k fè ou menm ki legliz jounen jodi a, lang ou wè tou piti ki anndan bouch ou a, ki bare avèk po sa, zanmi m li ka kraze yon peyi. Men lèse m di w sa, pou lang ou pa kraze yon peyi, se mete brid ladan l, bride l, lapè Bondye avè w. Pou w bride l, fò w gen Lespri Bondye a nan ou menm, fò w pase de moman sou lapriyè, fò w lage w nan jèn, epi Bondye li menm, l ap mete yon brid ladan l. Chak fwa w ta bezwen di yon bagay ki pa sa, Bondye li menm, l ap mete fren ladan l. Lapè Bondye avè w. Paske Bondye, li se omnisyan, li se omnipotan, li se omniprezan. E sa fè n ap di w maten an, depi w gen Jezi nan lavi w, ou pa bezwen pè ou pa bezwen pè anyen. Menm si dyab la t ap fè konplo dèyè w, menm si demon t ap fè konminezon dèyè w, yo te tann poud devan lakay ou, men depi w gen Sentespri Bondye k ap viv nan ou menm, ou batize selon le Sentespri Bondye, dyab pa ka ba w panik. Amèn, amèn. Dyab pa ka ba w panik, paske Lepè kanpe ansanm avèk ou, Lefis kanpe avèk ou, e Lesentespri kanpe bò kote w. Leve men w kriye, ayayay, gen Bondye! M pa santi w frape men w nan sal la maten an. Frape men w, paske piske Lepè, Lefis, Lesentespri, alelouya, li kanpe bò kote w, ou pa bezwen pè anyen. Lòske l rive pi lwen, li di w nan Ezayi 58 la, vèsè 11 la, li di w, Le Seigneur sera ton guide. Piske Bondye gid mwen, mwen pa bezwen pè demon. Piske Bondye se gid mwen, li kanpe avè m sou wout la. Piske Bondye se gid mwen, mwen pa bezwen pè ti malfektè. Piske Bondye, alelouya, piske Bondye se gid mwen, kèlkeswa konplo yo te ka fè sou ou, Bondye p ap bay li pase, paske w se yon moun k ap lapriyè, k ap lapriyè. Amèn. L'Éternel sera ton guide. Senyè a kanpe la avè w. Lèse m di w, avantyè, tout moun lakay mwen ap dòmi. Mwen santi yon vwa nèke kouvri m. Li di m, m soti. Pandan m fè sa, m soti, m pase la. Men m pa konn si nou konn wè sa k rele ame selès. M konn konpa k ap jayi nan mwen. Gade, pandan m santi nenpòt konbe tanbou, tanbouren, gita ap jwe. Epi nou pran lari a. Pandan m fè sa konsa, epi nou kou m rive yon kote, nan pran dèyè a, m wè yon bann moun reyini tèt atè. Lapè Bondye avè w. E sa fè m ap di w, ou menm ki ap viv, ou se kretyen, w ap viv nan mitan Ayisyen. Pastè toujou ap di nou sa, si w pa mete Bondye nan lavi w, ou se yon, gade, ou tankou yon pay. Lapè Bondye avè w. Ou wè pay la, ou pase dife ladan l, an kadè li disparèt, ou wè l pran dife. Lèse m di w sa maten an, si w pa mete Jezi an premye plas nan lavi w, ou vin chita la, e bagay m pa ka wè, lòske sèvis ap mache, ou wè moun ap ranpli, epi tout rès moun yo, yo rete chita, y ap gade moun nan je. Gade kote w ap viv la zanmi m, gade kòman avanyè a, yo pase otan nan bout kay yon moun nan, gade tann pou li. Si Bondye pa t kanpe avè w, zanmi m, ou pa konn ki valè bagay yo fè dèyè w deja, ou pa konn ki maji yo fè dèyè w deja, ou pa konn ki konplo, alelouya. Yarabasakama, yorobisakama, rebosama, yorobikarabasa, alelouya. Ou pa konn ki valè bagay yo fè dèyè w deja, men Bondye pa bay pèmisyon, Bondye pa bay pèmisyon. Lèse m di w sa maten an, m asire w nan Bondye, menm jan kantik lan chante, m asire.